nèg ki gen zam yo vire djòl zam nan sou mèt yo. Jodi a m tande nèg chèf revolisyon an di pou yo vire zam yo sou mèt yo. Sa se pase moun nan kaka mesye. Bon wap manje tout jounen avèk moun ki te bay zam yo. Voye yon sinyal bay nèg yo tou. Voye yon sinyal bay nèg yo tou, di ou menm avèk nèg ki te ba l zam yo, nou fache. Sa se diskou pou n fè pèp dous. N ap fè diskou pou n fè pèp dous, men nou bliye si m la, mesye. Kote zam 2004 yo, sa n fè avè yo? Pral gen rele anba live la. Pral gen rele. E m pa gen pwoblèm si gen rele non. Kote w wè m kanpe la m prè pou tout rele. Kot zam 2004 yo? Kote yo? Kote zam 2004 yo? Kounye a nou vini, nou pran pèp la pou enbesil, vire djòl zam nan sou moun yo epi n ap manje a moun yo. Mesye! Se ajan doub nou ye mesye! Ajan doub nou ye mesye! Wi, vye lach, enhen. Li pa t ap atake l. Li pa t ap atake l. Jafrika Ayiti, li pa t ap janm atake l. Jodi a pou n ap di, pou nèg yo vire djòl zam nan bay moun, bay moun ki te ba yo l. Kòmsi w pa konn moun ki te ba yo l? Se pa menm moun ki te ba ou tou? Se menm moun ki te ba ou a, se li ki ba yo wi. Gad zen k pral gen la. Menm moun ki te ba ou an 2004 la, se li k ba yo. Menm moun lè w vini ki finanse w pou t al fè revolisyon an, se li k ba yo. E li ki ba yo. Se li k ba yo. Ou pa gen pou w pè site non moun, revolisyonè yo ou pè site non moun. W ap pale a nèg yo, w ap di nèg yo vire djòl zam nan. Di nèg yo, di nèg yo vire l sou entèl, vire l sou entèl, vire l sou entèl. Se lè sa a m t ap konprann revolisyonè sa. Ou pè, w ap fè divèsyon. Daprè ou pèp la pral, kòmsi tout moun pè reponn nou. Epi nou panse mwen menm mwen la, e nou wè m ap woule kò m avèk atis yo, nou wè m nan ti live mistik mwen, enhen. Pwofite pale. E vre! M la. Mwen la! Mwen la! Se pou w site non moun ki te ba yo a pou di l vire l. Ou konnen yo. Ou konnen yo, di l vire l sou entèl. Vire l sou entèl. Lè sa m ap di, a, bagay la kòmanse pran lòt fòm. Ou vin nou fon diskou pou nou blofe pèp la, pase pèp la nan kaka, epi kounye a ou di nèg yo, ou vire l sou moun ki te ba yo l. Poukisa w pa site non moun yo? Nèg yo, ou t ap ede nèg yo. Nèg yo t ap di, a, genlè misye nan menm kan avè nou vre. Otomatikman ou pa site l, nèg yo wè nan kaka w ap pase yo. Nèg yo wè nan kaka w ap pase yo. Ou konprann? Se nòmal Brune. Brune se nòmal pou w vin radòt anba live la. E pase anndan tèt ou se yon bann fatra k ladan. Mach, w ap vann bal. W ap vann bal depi m pale konsa tout plim sou do w kanpe. Si w ap vann bal se nòmal pou tout plim sou do w kanpe. Pase m se sèl nèg ki ka vin reponn nou la. M se sèl nèg ki ka vin reponn move misyonè nou an la. Nou wè n ap fè pil bri pou li sou tout rezo, fè makak. Nou konnen trè byen se yon ajan doub li ye. Ajan doub. Pa gen okenn nèg ki te anba ponyèt ameriken la nan prizon, blan pral lage w la, lage w la fasil konsa pou l pa voye w an misyon. Ajan doub. Move misyonè. Gen moun ki di revolisyonè, mwen m di move misyonè. Nou mèt swiv pou nou wè. Te gon premye nèg ki te la, depi dat sa yo rive l toujou anonse yon seri de bagay. Move misyonè kounye a nèg sa li menm li nan pouvwa, men yo kite dosye sa nan men move misyonè a, ou pral wè move misyonè chak tan gon dat ki rive, move misyonè pral fè yon deklarasyon. On deklarasyon ki pap chita sou on mèd. Ajan doub. Bon mwen m di l, ajan doub yo ye. Gon moun ki di lè m te la sa m te fè, m te lejifere, m te kontwole. Malerezman pou ou ki t ap tann lajan nan men m, m pa t nan dwòg, ou pa t ap jwenn on pyas. M pa t nan dwòg, ou pa t ap jwenn on pyas. Mwen lejifere, mwen kontwole, epi tout rès yo, yo pa t sou kont mwen. Si w te bezwen lajan, m pa kwè se nan men m ou t ap tann lajan paske m pa t ap ka pot lajan pou ou. Se sa k fè w pa wè non m nan lis vòlè yo. Se sa k fè w pa wè non m nan lis nèg k ap vann bal, k ap vann zam, k ap fè makak, ki fini avèk peyi an. E pa gen kenn phtk k ap vin fè m kwè la, k ap vin pase avèk diskou, diskou degrengoch yo la, tout aske m ap viv. Ou pa wè m se sèl nèg nou ka parèt anba live li nou di l vòlè men nou pa fouti di kisa l vòlè. M fout nou defi. Bon wè sa, son defi m bay menm tout ti vagabon kap pale. M se sèl nèg ou ka pase anba live mwen w di vòlè se nòmal, men m ba w defi di kisa l vòlè. Ah wi. Di kisa l vòlè. Bon si w di kisa l vòlè m desann live la kounya. Bon, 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 bon mon lòt jwèt. Monte, monte. Ekri anba live la m vle monte vin di kisa w vòlè. Epi m ap pran w. Gon nèg ki di m vòlè Ann, m pa vòlè Ann. Malerezman ou twonpe w m pa vòlè Ann. M pa vòlè Ann. M pa vòlè Ann. Okontrè e vòlè yo vòlè l nan men m. Okontrè se ponyèt mwen yo kase yo pran Ann. Kem kòman w ye Kem? Kem nan zòn nan. Se ponyèt mwen yo kase yo pran Ann. M pa vòlè Ann. Tapote live nou, pataje live nou. Aswè a m vin pou nou. M vin pou yo. An, lè nou wè m rete al atis yo m vag sou nou. Lè nou wè m rete la m nan live spirityèl mwen, m avèk vodouyizan yo m ap byen pase, m ap viv, m ap aprann de yo. Ou konprann, m ap aprann tande yo tout, yo tout yo gen enpòtans pou mwen. Epi nou pote boure sou pèp la, nou vin ba l yon pawòl jodi a, nou vin di l, o, o, e, pou ban. M dakò, fò bandi yo vire dyòl zam nan sou moun ki te ba yo l la. Men ou menm ki, ou menm ki te pran zam an 2004 nan men menm moun sa yo, site non yo. Site non yo. Lè sa m ap wè, m ap di bon, nèg sa ap byen pale, nèg ap byen pase. La s on bèl pawòl. Men w pa ka vini pou w ap tire pwent. Revolisyonè pa konn nan tire pwent, mesye. Revolisyonè pa konn nan tire pwent. A. Bagay la dekourajan. Revolisyonè pa konn nan tire pwent kòmsi m te ka di w ap pike bouda w dèyè, ap di, e, men, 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 a. Pran nèg yo, mete dèyè w, mache pran nèg ki te ba l zam yo. Mwen m t ap byen kontan yon fenomèn konsa wi. Paske m konn tèt mwen. M konnen menm yon bout kouto m p ap fè yon nèg kado. Menm yon bout kouto. Menm yon bout kouto yon nèg p ap jwenn nan men m. Yon nèg ka ranse paske w wè m djwèd ou estime ke m pa t dwe swa konsa. Nan tèt ou, yon djwèd ta dwe yon jan. Nou dezapwouve w, nou montre w nou menm djwèd. Nou p ap travay pou CIA. Ou p ap janm tande yon nèg tankou m, yon djwèd nan, kòmsi m te ka di w ajan doub. Nou pa ka ajan doub. Nou pa ka ajan doub. Nou p ap janm ajan doub. Ou konprann? Yo ka fache avè nou paske nou frekan. Yo ka fache avè nou paske nou di yo yo pa ka vin kase ponyèt pèp nou an. Ou konnen yo se 10 viza w ap bay, ou bay. Ou konnen se 10 viza w ap bay, ou bay 1000 randevou. Se nòmal pou fache avè m. Men w pa ka fache avè m paske w wè m nan bagay dwòg. Paske wè, ou p ap kab defann mas epi pou nan dwòg. Y ap mache pran w. Ou pa ka di w ap defann pèp pou nan dwòg, pou nan vòlè, pou nan tout sòs. Fòk ou aksepte rete dwat. Tout lòt nèg ki fè gwo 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 lit yo, ki reyisi ladan, se klè yo klè. Bon, depi w pa klè, y ap. Se nan, se la yo pral dèyè, se nan feblès ou menm yo pral frape w wi. Ou konprann? Se nan feblès ou yo pral frape w. Donk jodi a, yonn nan bagay ki ekstrèmeman enpòtan, lè m ap tande nèg yo ki chita sou yon tab, y ap pase pèp la nan betiz, pandansetan pil milyon nan bouda vagabon yo. Èske nou konn sa nèg yo fè? Pandan anba a bloke, pandan wout la bloke, Nèg a zam ap mande ti vwa machin kòb. Eske nou konnen gon gwo biznis ki ouvè sou lanmè a? Al chèche konn kiyès ki dèyè biznis sa. Bato kap pote machin, bato kap pote. Sa pi bon pou nèg yo. Li rantab pou nèg yo. Yo p ap kite wout la libere vre. Y ap kenbe l konsa. Epi nou menm menm, nou ret la, nou kite moun yo k ap fè divèsyon sou YouTube. Se poutèt sa nou menm dyaspora, gen anpil nan nou ki trè fòme, gen nan nou m tande ki kòrèk, men rale zòrèy yon seri de piti k ap pale bò kote nou, ki pa konprann anyen nan anyen, yo fè nouvèl sou YouTube, yo pa menm konnen sa yo wè sou YouTube la se yon moun ki fè l ki mete l. Yo pa menm konnen sa yo wè sou YouTube la se yon nèg ki fè l ki mete l. Nèg yo devlope yon biznis anndan peyi a kounye a sou lanmè a. Se li k pote ba, se li k pote tout bagay nèt. Se li k pote tout bagay nèt. E nan pò kiyès l ale? Al chèche konn nan pò kiyès la y ale. Kounye a ti mesye yo ap fè kòb atè, epi nèg yo menm ap fè kòb sou lanmè a, e kòb sou lanmè a se plizyè milyon dola l ye. Nèg yo p ap kite atè a lib vre. Nou menm nou rete la nan YouTube nou, n ap voye monte, n ap voye monte, pandansetan pwoblèm nan pi pwofon ke sa. Pwoblèm nan pa nan nivo refleksyon n ap fè la, fè bri sou TikTok, pale anpil, akize moun, lonje dwèt sou moun san rezon. Pandansetan, nèg k ap fè milyon an, nou pa, m poko janm tande nèg k ap fè milyon sou lanmè a la, nou yonn nan nou janm site non l. Ou konn sa k fè nou pa site non l? Li pa yon dread, li pa pitit sòyèt. Sa vle di lefèt ke l gen koulè, li gon koulè, se nòmal. Se nòmal. Se li pa Don Kato. Si l te Don Kato, nou ta pote boure sou li, nou vin pale l mal paske Don Kato sanble avè nou. Bann sousou. A e sousou li rele. Sousou pan nou. Sa rele sousou pan nou. Gade gon nèg ki rele, gon nèg ki rele Jean Master la ki di m kraze yon peyi. Bon, bon m fout ou defi Jean Master. Monte la vin eksplike m kòman m kraze peyi a. Wè si w monte la ou eksplike m kòman m kraze peyi a, m peye w. Jean Master rele la. Rele la. Pou m montre moun yo kòman nou pa gen nannan vre. Se yon bann moun vid nou ye. Ou gon kesyon pou mwen Ange Sieute, pa gen pwoblèm non, ou nan apèl la. Ban mwen sa kesyon an ye. Ok. Non, m pa gen limyè la kote m nan la aktyèlman. Sa w gen? Mwen pa gen kouran. Enben, enben, enben e lanmou, e lanmou, e lanmou w vin fè? E lanmou w vin fè wi? Ou vin fè lanmou? Ou kouche sou do nan fè nwa epi w vin fè lanmou? Kraze m mesye. Men sa map di nou an wi, nèg yo anba live la yap kale kò yo, kou w mete yo anlè yo te gentan. Bon ou jwenn ou jwenn yon okazyon an nò konsa pou vin frape yon nèg tankou m ou pa limen limyè w. Limen limyè w. Kato ou de guerre Ayiti kòman w ye? Nou la nou la mwen ou de guerre man. Jafrika Ayiti, m tap nèg yo nèg yo panse map dòmi epi yap pote boure yap pote boure sou rezo a. Ou atrap yo. Oh ma m oblije m oblije paske nèg yap fè vagabondaj la. Yeah monchè felisitasyon man mwen vrèman kontan. Mèsi frèm mèsi frèm. Men ou konnen m pat swiv kesyon live avèk chèf gang ou tap pale a men vrèman se tris pou wè kantite lajan nèg yo ap met deyò pou mete moun nan divèsyon avèk yon kesyon Guy Philippe ou wè panse sa Se panse majik la wi. Ou wè kòmkou m ta di w, yo jwe fim nan deja avè nou deja. Ou wè yo te fè sa avèk Toto Constant. Exact. E paske Guy Philippe se Toto Constant, se menm pèsonaj la y ap resikle. Ou konprann? Edikasyon, edikasyon, edikasyon k pou fèt wi frè m. Wi, fòk li fèt. Fòk li fèt, fòk li fèt. E m t ap pale avèk kèk moun lotrejou la, paske te 33 zyèm anivèsè koudeta 30 septanm nan. Egzakteman, egzakteman. E gen moun ki pa rann yo kont, s on jenerasyon yo vòlè nan men nou la. Ok, 33 zan. Lè koudeta sa fèt, se 24 an m te genyen, jèn timoun. Ok, e imajine w kantite. Jiska prezan m ap peye l paske nèg yo kase elan, nèg yo kase elan, elan nou, elan nou. Kato, an 1991, Ayisyen, se nan direksyon Ayiti, wi, yo t ap vole, yo t ap vwayaje pou yo ale. Moun ap tounen lakay, se te sa k te genyen, operasyon tounen lakay. Donk, lè w gade pou w wè kounye a la, se kite n ap kouri kite Ayiti, ou pa bezwen rantre nan diskisyon avèk moun. Mwen menm m toujou di moun sa, lè moun y ap vin pale, tan Divalye te pi bon, eksetera, m di, ok, sou Divalye, nan ki direksyon Ayisyen t ap vwayaje? Yo t ap kouri kite peyi a. Ebyen, lè nou menm, pèp ayisyen. Monchè, banm bat ou bravo pou wè, refleksyon sa bon anpil. Pran nòt, pran nòt pou n ta pran. Wi, paske pa gen diskisyon anpil nan koze sa. E gen anpil jèn ki pa okouran. Mwen menm m te viv tout ane 91 lan an Ayiti. Se sa ke nou te wè. Nou te wè moun k ap rantre pou yo vin bati peyi yo, e menm sa w wè Dominikani ap fè la a, yo te fè l osito prezidan Aristide eli, yo kòmanse ap depòte Ayisyen pou yo ka destabilize gouvènman an. Ebyen, lè sa a, te gen yon vrè gouvènman ki te akeyi frè ak sè nou yo avèk dignite. Kounye an la a, jan w di a, se divèsyon y ap fè. Y ap fè divèsyon avèk radòt Guy Philippe. Guy Philippe rive Petyonvil, poukisa l pa t mache pran, e pou l te mache pran APèd? Ou di ke, m tande misye nan yon diskou l ap pale de oligak. Jan w di a, se sou janm yo l te chita. E se sou janm yo l chita jiskaprezan. Mezanmi, nèg y ap fè w, nèg y ap jere w kote w ye, ap ba w lajan. Ou konprann? Kounya, kounya ou di nèg yo vire djòl zam, tout di, site non moun. E lè sa m ap wè bagay la, bagay la, bagay la serye. La w ap, w ap pase, se pèp la misye ap pase nan betiz. Wi, bon, tèt li, tèt li pase pèp la pa pran nan, pa pran nan jwèt sa ankò. Menm si gon bon kantite moun ki pa pran, mwen m panse travay w ap fè a la li enpòtan, paske gen moun ki pran nan blòf la. Pa egzanp, enfòmasyon w bay la la aswè a la, m pa konn si w pral elabore sou li, men m panse li enpòtan, paske zafè ke nèg yo ap itilize lanmè a pou yo fè de gwo kòmès konbyen milyon dola a, fòk moun yo jwenn enfòmasyon sa a nan bon ti mamit. Non men tande, chèf gang nan di l jodi a, chèf gang, chèf gang nan di, ban m di w, Ou panse, ou panse, ou panse nou te ka bloke wout la pou tout tan sa vre? Chèf gang nan di voye je w sou lanmè a, al chèche konnen kiyès ki pran kontwòl lanmè a e nan pò kiyès bato sa yo antre, konbyen kòb yo fè pa jou. Yeah. Nèg yo fon volume kòb pa jou. Paske gen machandiz k ap rantre nan peyi a e Kato sa raple nou menm bagay la paske m te tande lè bandi trèt Guy Philippe t ap radote, misye ap di w konsa an 94 Prezidan Aristide fè yo mete anbago. Kòmsi blan an konn bezwen moun ba l pèmisyon pou l mete anbago, te kwè se an bandi blan an fonksyone. Anbago a, se egzakteman sa w wè k ap rive kounye an la ki te rive an 94. Lè w al gade, lè w al analize chif yo, Bidyo miltipliye richès li lòske ameriken mete lis, tout fanmi sa yo te sou lis anbago a, Akra, Bidyo, Brant, Meuse, tout te sou lis moun ke ameriken di li pran sanksyon kont yo paske yo patisipe nan koudeta 91 la. Foulay! Paske se ameriken ki fè koudeta avèk yo. Ok men kisa yo fè kounye a la piske se yo ki gen kontwòl vant popilasyon an ebyen kounye a yo monte pri tout bagay epi machandiz yo ap pase pa kontreband sou repiblik dominikèn donk kounye a la yo fèl sou lanmè a jan wap di a se menm bagay la. Brother, brother, nèg yo devlope yon lòt mouvman anndan peyi a, yo rann lavi, yo rann lavi mas la enposib sou gran ri yo, epi yo devlope yon bagay sou lanmè kounya, se, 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 se la bagay la ap bwase. Epi, epi ou jwenn yon pakèt nèg k ap pale fò, ou jwenn yon pakèt nèg k ap fè divèsyon, bon menm nèg sa yo k ap pale a yo nan lanmè a tou. Yo, nèg yo nan lanmè a tou wi. Tout bagay ap regle nan lanmè a wi. Tèt chaje. Batay la ap rèd. Antouka ki. Nèg yo pran, nèg yo pran plas pwason. Nèg yo pran plas pwason. Se reken yo ye. Wi, aah, bon. Gwo reken, gwo reken anvayi lanmè a. Monchè, m ap wete chapo devan w paske nan tout sa peyi a ap viv la. Monchè, travay ou kòm yon moun k ap pataje konesans, eksperyans sou nèt la, men m ap toujou di w sa frè m, Pwodui mizik. Paske e pa de viv sot viv la la, lè w t ap lage Bwèdèz Pase. Wi, m konn sa, m konn sa, m konn sa. Pa lage aspè atistik la frè m. Bon bagay. Nou gen nouvo bagay ki pral sòti, nou nouvo, bèl bagay ki pral sòti. Anpil respè frè m. M ale. One love.